Sè Laura pale pou l di, Bondye l la pa kite l wont. E men l te monte sou tout rezo sosyo yo pou l te anonse lanmò prezidan Jovenel Moïse nan yon ti tan ki pa twò lwen. Enben, li te bay pwofesi a le 7 jwen, prezidan Jovenel mouri 7 jiyè. E l tou pwofite demanti Sè Rose ki anonse 3 jou fè nwa sou tout teritwa nasyonal la. Rete branche nou pral ba w tout ti koze, tout ti detay nan bon ti mamit. An atandan yon fason yon manyè pou ede Papa Desalin pike pou pi devan, li pa lòt ke abone ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an. Ebyen fanmi m yo, nou konnen Sè Laura li menm se yon sèvant kote li te monte sou rezo sosyo nan jou k sot pase yo la pou l te di Prezidan Jovenel Moïse p ap wè 2022. Li te di konsa, se Bondye menm ki te bay Prezidan Jovenel Moïse pouvwa a, men malerezman Prezidan Jovenel bay dyab pouvwa a, ki vle di li vann dwa denès li an ak dyab epi ak blan. Se sa k fè Bondye li menm li te frape pye l selon Sè Laura pou l di Prezidan Jovenel Moïse li p ap wè 2022. Alò nou sonje Sè Laura te di nou tou li te ale dirèkteman nan Palè Nasyonal pou l t al pale ak Prezidan Jovenel Moïse. Li te fè yon premye tantativ, li pa t rive. Enben genyen 14 desanm ane ki sot pase a, li te fè yon fòlòp, li te rantre kanmenm. Li te kwaze ak Prezidan Jovenel Moïse fas a fas, li te pale avè l. Prezidan an pa t fè de twa bagay, li te monte epòl li sou li. Enben, sèvant lan te monte sou tout rezo sosyo pou l te di, Prezidan Jovenel Moïse p ap wè 2022. Se yon pawòl ki te choke anpil moun, anpil moun pa t kwè. Anpil moun te di sèvant lan se difamasyon l ap fè, sèvant lan se pawòl pa l l ap fè, ki sa ki prèv li genyen pou l di se Bondye menm ki pale ansanm avè l. Enben sèvant lan te di jire sou lavi l, jire si prezidan Jovenel Moïse pa ta mouri pou l ta pase, ki vle di li gen asirans se te Bondye menm ki te pale ansanm avèk li. M pa kache di nou sa, nouvèl sa te tranble la repiblik e n ap fè w konnen se pa t sèlman sè Laura ki te pale. Te gen yon lòt sèvant ankò ki te ale nan Maten Deba pou l te di prèske menm koze yo. E pa sèlman li menm toujou, te genyen yon jenòm ankò ki te pale pou l te di nan kòmansman mwad jiyè a gon prezidan ki pral tonbe. Alò se pa t yon jenòm paske nou wè l fè yon lòt videyo pou l di peyi Dayiti pral konnen de moman ki trè difisil. Ebyen m ap fè w konnen moun sa yo se de moun ki kwè nan Bondye, se de moun ke Bondye li menm li revele yo, enben yo menm yo di peyi Dayiti pral konnen yon move moman. Ebyen sè Laura te di prezidan ap tonbe, le 7 jwen li fè deklarasyon an, 7 jiyè prezidan fè vwèl pou peyi san chapo. Jan n ap gade la, chif 7 yo pa chif prezidan Jovenel Moïse menm. Prezidan an mouri yon setyèm mwa. Prezidan an te rete 7 mwa. Prezidan an moute pouvwa 7 fevriye. Jovenel genyen 7 lèt. 3 fwa 7 ki ba w 21 ki fè ane 2021. Ki vle di lè w vire l lè w tounen l chif 7 sa pa pote bon rezilta pou prezidan Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse se setyèm prezidan ki mouri o pouvwa. Li se twazyèm ke yo asasine. Enben n ap fè w konnen prezidan Jovenel Moïse, selon Sè Laura, pa t tande paske Bondye te pale ansanm avèk li deja. Kòm li pa t tande, se sa k fè Bondye te deside pran l. Ban m kite w tande Sè Laura li menm k ap pale, paske li di nan yon ti tan ki pa twò lwen, li pral monte sou tout rezo sosyo yo pou l bay rès mesaj yo. Mwen salye tout popilasyon kapwaz la nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Mwen salye dyaspora a, mwen salye etranje yo, mwen salye Ayiti antyèman, mwen salye tout moun k ap bat pou yo jwenn e wè glwa Bondye nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Nan lè sa a, m pa konnen ki lè l ye, li ka prèske midi jodi a ki se m kwè 14 oubyen 15 jiyè 2021 an. Mwen jis ap fè yon ti pale, bon, gon zanmi ki kontre m la. Se frè Samuel. Frè Samuel nan zòn, frè Samuel Laguerre nan zòn Vodrèy. Bon, bèl atay. Li vrèman, li, bon, mwen m pa t, m t ap desann machin nan, li di m yo sa se sè Laura. E li chwazi pou l fè m fè yon ti pale. M pral genyen pou m monte sou medya a, pou m gen yon dènye mesaj ki trè enpò. E pa dènye non, men li espesyal pou Ayiti ke m pral pote e sou medya e ke Bondye ap planifye jou an pou ke mwen kapab pote l, men m poko. Alò li vle fè m fè yon ti pale a pèp la e l ap voye l e m ap di nou yon ti bagay ki trè enpòtan. E premye bagay m ap di, mwen salye Sentespri, mwen salye gran achitèk de linivè lan, mwen salye Jezi de Nazarèt ki te avèk mwen, ki pa kite m wont, e jan m te di an, m te pran lavi m sèvi m temwen, m te jire sou lavi m, m te di ke si otorite leta a li pa mouri, mwen prè pou mwen mouri nan plas li, paske Bondye pa konn bay manti, paske m ap sèvi l an espri an verite, e sou yon mwa, e 7 jen, 7 jiyè, li pa kite m wont, dènye mesaj ke m pote a, li pa kite m wont e li aji, mwen beni non l pou sa, m loure non l. Jis avan ke m al gen pou m monte sou medya, kote m pral gen pou mwen di kiyès se fanm ki pral gen pou dirije peyi an, paske mwa dènyè lan nan jen an, mwen pa te di kiyès, paske Bondye pa t ko ban m lòd pou m di kiyès, men kounye a Bondye pral ban m lòd pou m di kiyès, epi mwen pral gen pou mwen di kijan peyi an pral dirije, e kijan tout bagay pral chanje, sa ki gen pou soti, kisa k ap soti e kisa k ap rete, e kijan refòm nan pral fèt, e kouman Ayiti, nouvèl Ayiti an pral ye. Epi answit, m ap gen pou m devwale ki tout fo pwofèt yo ak fo Kris yo, e moun, fo pwofèt vle di moun k ap di Bondye voye yo, e ke Bondye pa janm voye yo vrèman, y ap pran non Bondye pou granmèsi, y ap blasfeme non Bondye. Senyè a di m pou m devwale non tout fo, alò m p ap ka devwale tout nèt, men gwo yo, gwo yo, gwo chabrak yo, gran toryan yo, m pral devwale non yo ki te pran non Bondye an ven, epi m pral devwale non fo Kris yo. Fo Kris se tout moun ki pran plas Jezi Kris. Sa di k ap di yo, m pral wa, m pral gran prèt wayal, se mwen k pral prezidan. Ebyen, tout moun sa yo, Bondye, e sa ki di, se tankou rèn yo ye, majeste, oubyen k ap pale nan non Bondye, epi manti. E Bondye di m pou m denonse yo kòm fo Kris, paske Bib la nan Matye 24 di, lè Jezi Kris pral vini, pral gen anpil fo pwofèt k ap vini, y ap twonpe anpil moun avèk anpil fo Kris, e m ap gen pou m denonse yo. Egzanp, jodi a, m ap pwofite di youn, gen yon madanm ki di Bondye te voye l pote mesaj bay plizyè moun, e Jovenel Moïse, li t ale, e yo plizyè kote yo pa t resevwa l. M ap di w sa, yon pwofèt, mon ami, lòske ou se pwofèt de Dye tout bon vre, Dye di w ale, se ale, e pandan w prale an, se li k ap ba w fèvè si pou parèt pou moun wè w, si l pa ba w parèt, ou pa parèt. Men depi l pral fè l ap aji, l ap fè, l ap fè kanmenm ke tout moun wè ke se li k voye w. Paske Eli t ale kote Akab, lè Eli t ap plede al kot kapab, lè Akab, lè l ta pral nan batay lan ak Jozafa, ebyen, li te voye rele Jozafa, te mande l si pa gen okenn pwofèt ann Izrayèl. Eli te di, genyen. Li genyen, li rele tout pwofèt li yo, pwofèt Baal li yo. Yo tout te di li mèt al nan batay la, l ap genyen. Men Jozafa ki se yon òm de Dye, wa Bondye, li te di, gade si pa gen yon lòt pwofèt Bondye. Li di gen youn, men li toujou ap di bagay mal de mwen. Jozafa di, pa di sa, rele l. E lè yo te rele Eli, Eli, pwofèt Eli, pwofèt Eli te fè Akab konnen li pa dwe al nan batay lan, kite sòlda yo li wè k lage alabouchi tankou ti kabrit nan savann. Li pa voye yo al nan lagè a. Enben, Akab pa t tande. Akab te di Jozafa, M pa di w nonm sa a pa janm di anyen ki bon de mwen. Enben, Akab t al nan batay la. Epi, li menm te fè youn nan pwofèt li yo te menm bay Eli yon souflèt. Epi, Eli te di Akab konsa, Eli te di Akab konsa, Si m pa pwofèt vre, jodi a w prale nan batay la, ou p ap tounen. E si w tounen, konsa tout moun va wè ke m pa m pwofèt. Non, yon pwofèt se pa lè yon bagay fin fèt, ou parèt. Se avan menm ke l fèt, lè w se yon vrè pwofèt de Dye, ou di l. Bondye di w di l, w al di l, epi e pa ou k ap fè non, se Bondye k ap fè, Bondye aji. Alò, moun nan ki di konsa pral gen 3 jou fènwa a, se pa vre. Mwen voye di konsa, pa gen ankenn 3 jou, mwen e pa voye m ap pale. Mwen menm, nan non Jezi ki vivan nan syèl m ap sèvi an, pa gen ankenn 3 jou fènwa ki pral gen ann Ayiti. Yon jou fènwa predi pou ke genyen ann Ayiti, paske nou se desandan Izrayèl, se lòske 5 malè ke m ap anonse an va fèt, ki se van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Li ekri nan Ezayi 29, vèsè 5 a 8. Enben, pwofèt Amòs di, e li bay tranbleman e dlo, li di, lè sa a, jou sa a, yon gwo fènwa pral blayi sou tout tè lan, e konsa tè a ap tranble, l ap monte, l ap gonfle tankou larivyè Nil nan peyi Lejip. Sa ekri nan Amòs 8, vèsè 7 a 14. Se va jou retou Jezi a menm, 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 ki ekri nan Lik 17, vèsè 26 a 37. Bagay sa yo poko ap rive. Bagay sa yo gen pou rive jis apre nouvèl Ayiti sa a, lòske Bondye fin rasanble tout pitit li yo, epi lè sa a, Ayiti pral inonde nèt, pou e tout mechan yo prale, se sèlman ti rès pèp Bondye an k ap rete pou wayòm Bondye an kapab kanpe. Men pou kounye a, pa gen ankenn 3 jou fènwa k ap vini, sèlman Bondye ap mete Ayiti tèt anba, ap gen anpil san k ap koule, m te di sa nan Ezekyèl 21, e depi vèsè 1 a 20, 27, ap gen anpil san k ap koule, ap gen anpil lòt chèf k ap tonbe, ap gen anpil nan pèp la k ap mouri, men afè 3 jou fènwa, p ap gen sa ditou, ditou. Si nou kwè, nou mèt swiv pou nou wè. Nou mèt swiv pou nou wè nan fen mwa la si ap gen 3 jou fènwa. P ap gen sa. Sèlman, piske gwo chabrak yo, gran toryan yo, gwo zotobre yo p ap dakò ke Kris retounen espirityèlman pou l vin pran pouvwa l nan men Satan, alò Jezi Kris ap met peyi Ayiti tèt anba aprè lanmò lan la, paske li te fè m, mwen te fè yon revelasyon, e 19, 20 jen 2019, yon moun te di m konsa lè manifestasyon on mwa, lè lòk la nan peyi Dayiti on mwa, epi gen yon moun ki te di m konsa ke nan dòmi Jovenel ap demisyone, mwen te di l non, prezidan Jovenel p ap demisyone, se mouri l ap mouri sou pouvwa a, epi yon moun ap ranplase l, mwen te di mwen menm m ap rankontre l kanmenm. E, ebyen, 14 desanm 2019, mwen te rankontre l fas pou fas nan lanmò madanm, manman madanm ni, e men 7 jiyè la li sot mouri, rete sèlman pou moun nan ranplase l. Mwen pral gen pou m bay non moun ke Bondye pral mete nan tèt peyi an pou libere Ayiti ak Jezi an, epi m pral di kijan peyi an fèt. Men 3 jou fè nwa, e la sè Rose, mwen vrèman regrèt sa pou ou tande pitit mwen, mwen vrèman regrèt sa pou ou. Si Jezi te rele w, ou pa t janm ale, se kou w tan wè Bondye ki voye yon moun ki vrèman ap sakrifye l pou Bondye, e Bondye pa kite l wont li parèt, e kounye a w ap vin parèt, mwen regrèt sa pou ou, li twò ta. Gen anpil lòt nan pwofèt yo ke m pral site non ki vin devni fo pwofèt, se te moun Bondye yo te ye, se te Bondye ki te voye yo men vre. Men lajan, richès di mond, ri sousi, sousi di syèk fè yo pèdi gras Bondye. Alò ou menm ou sanble se youn ladan yo. Paske w pa ka pral di 3 jou fè nwa. Se menm jan an 2012 yo te di ta pral gen 3 jou fè nwa, pandan m t ap mache apye ap sot Obòy, antre Ansafolè, pandan m ap dòmi kay yon moun, moun nan di m, yo di pral gen fè nwa aswè a, m di non, gade bwè p ap gen ankenn fè nwa. Ebyen, 2012 pase, swa pa gen ankenn 3 jou fè nwa. Men menm jan 2021 an la tou, pa gen ankenn 3 jou fè nwa k ap gen. Tande, pa gen ankenn 3 jou fè nwa, sèlman Jezi ap vire Ayiti tèt anba, paske nan 6 dènye mwa yo la, Senyè a ap fè tout sa l fè pou ke li ka mete moun li an. Alò, depi prezidan an mouri an, se pou la premyè fwa m fè yon parèt. M bon, Bondye pa t ko kite m parèt. Menm telefòn mwen, menm sim mwen l fè bloke, li pa kite m te mache a telefòn, li fè sim mwen bloke pou moun pa t jwenn mwen. Se yè li resi monte sim nan pou mwen, e se kounye a m fè yon ti parèt. Si n ap gade m, nou ap wè m pa parèt bèl, paske mwen tou swe, se pase m t ap pase, li vle pran m, mwen pa gen pwoblèm. Se pou premye fwa m ap fè yon ti voye, m fè yon ti ap pale. Men mwen di toutalè, anpil moun ap tann ki moun ki pral fanm nan ke Bondye pral mete a. Mwen pral gen pou m al monte sou medya pou m al deklare kiyès fanm ki pral gen pou kanpe nan peyi, nan tèt peyi an pou Ayiti libere ak Jezi an. E fi a ki di pral gen 3 jou fè nwa a, anpil moun kwè nan sa ou di a. Anpil moun kwè nan sa w di an, mwen di non, p ap gen 3 jou fè nwa. Mwen se reprezantant de Jezi Kris, gras Bondye fè m. Mwen se reprezantant de Jezi Kris. Pa gen anyen mèt la kache pitit li. Pa gen anyen l kache pitit li. E tout sa l ap fè, se sa k ekri nan Bib lan. Y ap fè nan lè pou yo fèt, y ap fèt nan tan pou yo fèt. Alò, fènwa gen pou blayi sou Ayiti. Se jis aprè yon bon, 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 bon nonb dane, lòske Ayiti poze, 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 tout moun vin konnen Jezi ap sèvi Bondye, tout moun ki pou sèvi Bondye, epi Bondye fè triyaj li an, se lè sa a, dènye jou, lafen an va vini. Sa vle di rete yon sèl pwofesi nan Matye 24 la ki pou akonpli, se pwofesi. Fòk bòn nouvèl wayòm kote Bondye, fòk bòn nouvèl peyi kote Bondye wa anonse dan lemond antye pou sèvi temwanyaj a toutes les nations. Se sèl pwofesi sa, pwofesi pou anonse wayòm nan. Men gouvènman sa k pral vini an, se pou anonse wayòm Bondye an ki gen pou vini. Se sèl li k rete. Pandan gouvènman sa ap kanpe, tout dyab pral fini nèt nan peyi Dayiti, paske moun Bondye pral rele an, se li Bondye pral itilize pou retire tout dyab nan peyi Dayiti avan menm ke Bondye fè la destriksyon de l'île d'Haïti. Alò m ap di nou sa, swiv pou nou wè, p ap gen 3 jou fè nwa. Ok, merci et merci mon ami Samuel, et que Bondye va fè w gras. M swete ke plizyè moun kapab wè e sa ke mwen t ap di an. E m pa pale twòp twòp paske mwen menm toutalè m ap, on jou konsa, pa twò lontan, m ap gen pou mwen pa monte sou medya, Bondye pral fè sa. Mèsi, ke Bondye beni w frè anm e ke Bondye beni tout moun ki t ap tande. Byen ok, mèsi sè Laura. Ou sot ap tande Sè Laura, Sè Laura li menm ki demanti Sè Rose. Li di Sè Rose ap pran pòz fo pwofèt li nan jan l eksplike l la. Paske Sè Rose li anonse 3 jou fè nwa k pral gen nan peyi a, tout moun achte bagay mete lakay yo. Ebyen Sè Rose li menm li demanti sa. Li di se pa vre, se pa Bondye ki voye l di sa. 3 jou fè nwa sa li gen lontan l ap anonse nan peyi Dayiti. Sa genyen kèlke tan depi y ap di nou gon 3 jou fè nwa k pral blayi sou tout peyi a. E sè Laura pale avèk sè Rose pou l di sè Rose, sè Rose te di se te Bondye k voye l. Alò Bondye te voye l pale avèk prezidan, li pa t janm fè l. Se aprè prezidan li menm, li mouri epi l ap vin pran daso. Wi, sa sè Laura di a se egzakteman sa. Depi se Bondye k voye w, li fè pwovizyon pou ou. Depi Bondye voye w, ou pa ka pè parèt. Paske se Bondye k anndan w, se li k di w men kisa pou fè, sa pa ka ba w pwoblèm. Men malerezman pou sè Rose, sè Rose bay nouvèl la two ta. Men sè Laura di, pa gen kenn 3 jou fè nwa ki pral blayi sou tout peyi a. Ebyen sè Rose li menm pwofite pale de 3 jou fè nwa sa. 3 jou fè nwa avèk bèt sa yo m aprann ki pral antre nan peyi Dayiti apati de samdi si Dye ve a. Li ekri nan Apokalips. Men se aprè legliz fin anlve. M ap di nou sa trè byen. Toutotan legliz sou latè, pa genyen okenn bèt k ap sòti nan lanmè vin sou pèp ayisyen. E pa sèlman pèp ayisyen, se lemond antye, paske Jezikri p ap vini sèlman pou pèp ayisyen, l ap vini pou lemond antye. Kit ou kwè l, kit ou pa kwè l, m pa la pou m di w aksepte ak sa. Men 3 jou fè nwa ke l ap pale a, de bèt ki pral anvayi peyi a ke Sè Rose ap pale a, sa li pa ka fèt toutotan legliz li menm li sou latè. Selon Apokalips. Ebyen Sè Laura, nou tout pa t kwè nan li, men kounya n ap bat bravo pou li. M ap fè nou konn sa, tout sa Bondye di, depi se li k di l, se wi e amèn. Depi se Bondye k voye w, li p ap kite w wont. Sè Laura te gen asirans sa, se sa k fè l te kanpe, l te di, li kwè e l jire sou lavi l. Youn nan bagay ke l pa t sipoze fè, men se tèlman l konnen pèp ayisyen pa fè l konfyans, paske li make nwa su blan nan Bib la, ou pa gen dwa jire ni sou syèl la, ni sou tè a, ni sou lavi w, paske se Bondye ki gen kontwòl tout sa yo. M konprann sè Laura, paske sa gen lontan gen de seri de moun ki ap vini, k ap di se Bondye ki voye yo, epi anyen pa janm fèt. Sè Laura di nan jou k pral vini yo la, li pral pale. Bondye pral fè yon triyaj nan pèp ayisyen an, avan menm ke li libere l. M te fè yon emisyon pase, m te di nou sa. Lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. M konn anpil moun te pale anpil, paske nou genyen pastè Gregory ki te vini an Ayiti avèk pastè Ivan Castanon, san konte lòt pastè ankò ki te priye pou Ayiti, pou te di Ayiti pral libere. Anpil moun te kòmanse ap kritike pastè Gregory paske aprè kwazad sa a, se kòmsi peyi Dayiti vin anpire, li vin pi mal. Moun kontinye ap mouri, Kidnaping kontinye ap fèt, anpil moun te vin doute de kwazad sa ke pastè Gregory li menm li te fè. Men m ap fè w konn sa. Depi l fè nwa, se lè sa l pral jou. Bondye pa janm aji vit. Bondye toujou kite w. Li toujou ba w fil mòl. Li kite w fè sa w vle. Li kite w avanse. Li kite w. Henben, gon lè 4 la ap mare 14 nan men w, se lè sa l pral deside frape pye l atè. Enben, mesye yo te fè priyè a pou peyi a. Peyi a te vin pi mal. Men nan moman m ap pale avè w la, mwen m kwè l, peyi Dayiti gen pou l konnen des moments heureux. Paske pa gen anyen k kòmanse k p ap fini. Ou mèt tande kidnaping sa k ap taye banda, bandi ak zam sa yo k ap taye banda sou tout popilasyon ayisyèn nan, k ap met dlo nan zye, k ap fè moun kriye tout lasent jounen an, gon jou, rèy yo gen pou l fini. E rèy yo? Rèy li an pa lwen. Paske gen lontan, gen lontan Bondye ap di ke pèp ayisyen pral konnen de bon moman. Gen moun ki pase sa yo nan betiz. Gen moun lè yo tande pawòl sa yo pa kwè, yo toujou met nan tèt yo se fo pwofesi k ap bay. Ebyen gen anpil moun ki te pare yo tou pou yo t al lapide Sè Laura si prezidan Jovenel Moïse te wè 2022. Malerezman, 7 pou 7. Chif 7 ki sinifi la pèfeksyon. 7 yo pa nan avantaj prezidan Jovenel Moïse menm. Mwen sot ap tande l kijan Sè Laura ap pale, kijan l pral pale pou l di kiyès ki pral asire tèt peyi a. Li fè konnen tou se yon fanm. N ap ret tann pou n wè paske tout sa Bondye li menm li di se wi e amèn. Mèsi ak ou menm ki t ap gade videyo sa. Mèsi a ou menm tou ki pral kòmante. Mèsi a ou menm ki pral di nou kisa w konprann de sa Sè Laura di a. Èske w kwè nan chanjman peyi Dayiti? Kanta nou menm, w ap kwaze nou nan yon pwochèn videyo. Au revoir!